Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Nan videyo sa jis mwen pral eksplike nou yon ti bagay ki vrèman enpòtan avèk ou menm ki gen desizyon pou rive pran wout Meksik sa. Èske ou prè pou m rive ba ou ti detay ke m rive pote pou ou an an menm tan? Zanmi m, se vre m ap ba ou detay, fò m ba ou e fò m kontinye fin ba ou. M jis konnen vrèman fò m ba ou, e ou menm tou se li menm ke w ap tann. An menm tan, sa tou li enpòtan pou w konnen. Kisa ke l ye? Zanmi m, ou menm ki gen randevou vrèman pou pran wout Meksik sa, ti bagay sa li trè enpòtan pou w konnen. Ebyen oke zanmi m, men m pral lage l nan lestomak ou. Kisa ke l ye? Si tout fwa ke ou gen randevou pou rive pran wout sa vrèman, M pa konnen si se Meksik ke w ap rete oubyen tou si se nan peyi Etazini ke ou menm w ap rive antre. Lè tout fwa ke ou tande yo di vrèman ke y ap depòte moun sòti nan peyi Etazini vrèman ale ann Ayiti, gen yon ti refleksyon sou sa ke nou menm tou nou ta sipoze konnen. Premyeman, moun sa yo, lè yo rive al fèmen, nan moman ke y ap lage, yo poze yo kesyon, Kiyès ou gen nan peyi a? Ban m nimewo telefòn ou, oubyen ban m non moun ke ou gen nan peyi a. Premyeman, nimewo telefòn moun nan li pi enpòtan. Paske si tout fwa ke y ap lage w, fòk gen yon moun ki pou vin chèche w. Ebyen, depi w pa ka bay moun sa yo, afè si w te nan m te, m te, m te, m te sa, li menm ou deja konnen ou anba. Si w pa anba, ou ka retounen nan peyi ke ou te ye a. Sa pral depan, paske defwa mwen tande yo di, Yo konn, yo menm ankò, yo konn rive fè yon refleksyon, yo menm yo lage w ki nenpòt kote ki fè yo plezi. Ebyen oke zanmi m. Li byen kontan, oubyen mwen menm tou, m byen kontan, m ap ba ou enfòmasyon sa, ke ou menm ou pral asiste l an menm tan, e mwen byen kontan tou avèk ou menm ki gen yon randevou pou arive pran wout sa. Mwen menm mwen p ap ba ou okenn detay, m te kapab di w pou dekouraje. Men moun sa avèk ki nenpòt videyo moun ke ou kapab ap koute an menm tan, y ap kapab di w sa. Fòk gen yon moun ki pou resevwa w nan peyi Etazini. Paske lè w lage vrèman, kiyès ki pral resevwa w? Sa ou sipoze mete l nan tèt ou, an menm tan ou gentan konnen ou pral antre Etazini. Paske si w pa gen moun sa yo, ou deja konnen ou pran nan cho. Ebyen zanmi m, nou konnen detay lan, nou pap janm sispann ba ou l, kote drapo e Meksik ap dan ap kòmsi m te kapab di w ap vante pou anpil Ayisyen e anpil lòt nasyon. Drapo Meksik se anlè konsa li rete l ap vante, l ap tann ou. Paske Meksik, m te kapab di w, li se yon ti espas menm ke m panse yon moun ou ta rive nan peyi Meksik. Ou pa ta jwenn kote pou kanpe, li te mèt non an tep w ap fè yo tepo non an poto ou ret kanpe. Paske la, m te kapab di w, se sòl rivyè a. Sa vle di ou gentan konnen ou pral antre nan dlo sa pou benyen, dlo a ki kote l ye, se Etazini. Dlo sa si tèlman glase, zanmi m, si tout fwa ke ou pran tan pou w bwè yon ti tak nan dlo sa, ou p ap janm mande pou bwè yon lòt dlo. Ebyen zanmi m, nou gentan konn kisa ke l ye. Nou p ap ba ou move konsèy. E tou, nou p ap ba ou kòmsi m te kapab di w fo enfòmasyon. Sa n ap ba ou a, li nan pla men nou e l ekri e m kapab di nou, menm videyo a nou ta bezwen vi, n ap kapab vini. Ebyen zanmi m kisa ke l ye? Ou menm si tout fwa ke ou poko abòne avèk chanèl sa, pou ou konnen ou pral jwenn lòt videyo, e menm ke ou pa abòne, ou gentan konnen w ap toujou gade ti videyo ki nan plagè. Ti videyo vrèman enteresan. Zanmi m, si w plis bezwen ankouraje nou, se abòne, like avèk chanèl la, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, epi n ap jwenn plis detay. Nou gentan konnen tou, n ap kapab fè w vi anpil lòt videyo ki sou menm wout lan, ke ou menm ou poko konnen vrèman enfòmasyon sa. Ou menm tou ki ta renmen konnen nan videyo a tou, ki kote pou pase, lòt semèn n ap prezante w ti videyo sa. Se jis yon ti blokaj ki fè nou pa montre w kòman mòn sa ye. Ebyen zanmi m, èske w ap pran ti tan w vrèman pou w abòne? M p ap ba w vye konsèy non. Konsèy sa a m ap ba ou a, se nan de pla men m li ye wi. Kisa w ap tann? Abòne avèk chanèl la zanmi m. Ebyen ok frè m. Men yon sèl ti bagay ke m kapab di nou an menm tan. Vrèman nou kapab gen yon zanmi nan Etazini, zanmi an di nou, monchè, ou mèt pran wout lan wi m ap kapab resevwa w. Zanmi an ba w konsèy la, ou menm ki nan peyi Brezil oubyen tou ou menm ki nan peyi Chili, gade, kou ta apre yon semèn koule, ou di zanmi sa a, monchè m nan raje a wi, kisa ki n ap fè? Èske w ap kapab resevwa m vrèman oubyen tou èske m mèt ankouraje? Gade, w ap chèche zanmi sa a. anlè telefòn nan, anba telefòn nan, nan batri an, ou pa gen dwa janm jwenn moun sa. Moun nan l ka pa chanje sim pou ou, oubyen tou w ap rele moun sa, moun sa li menm, li pa enterese kòmsi de apèl ou an. Paske ou pa sipoze ap bwè menm ti dlo glase ansanm avè l. Zanmi m, nou menm k ap ba w kòmsi ti videyo sa yo, nou menm k ap ba w ti konsèy sa yo, nou p ap viv nan peyi Ayiti. Ok? Kote ke n ap viv lan, nou gen kontwòl li. Ou konprann sa m ap di w? Nou gen kontwòl peyi an epi pou nou kapab ba ou plis detay sou sa. Ti detay sa yo. Ou menm, si w pa pran tan w pou w asiste yo, m kapab di w se sèke ou pa renmen tèt ou, oubyen tou ou pa renmen travay ke n ap fè a. Ou menm tou, ki aplodi travay lan, gade, antre nan ba de rechèch kòmsi ou pral fè kòmantè a, si w pa ka di m kòmsi felisitasyon oubyen bon travay, w ap jwenn yon ti imaj ki tankou yon ti dife, ou mèt pouse m dife. Paske videyo pa nou yo, se bonm ke yo ye. Ou menm frè m, si w aksepte avèk sa ke m ap di w lan, oubyen tou m gentan konnen ou pral fè yon refleksyon sou sa. Paske detay yo enpòtan. An menm tan n ap ba w konsèy, an menm tan tou n ap pouse w vrèman ti videyo ki vrèman enpòtan. Epi tou,